Hi guys, se me la Bataillante. Mwen tounen nan kay lan pou yon lòt ti videyo. Mèsi paske w klike sou videyo sa e m ap di w byenvini. Si w poko abòne ak chanèl Me la Bataillante lan, abòne ak chanèl lan, rantre nan fanmi an, ann grandi ansanm. Videyo jodi a, mwen pral montre nou tout pwodui nou bezwen pou nou fè mekòp nou avèk tout itilite yo. Premye pwodui n ap jwenn se primer. Primer an ou itilize li aprè ou fin pase krèm nan vizaj ou avan ke ou kòmanse fè mekòp ou. Lè w fin pase li, ou pa kouri al pase fon de ten. Ou kite pou yon ti tan, ou ka al nan sousi an. Ou kite l fè yon ti tan avan ou pase fon de ten. Gen primer pou moun ki gen po sèch, gen primer pou moun ki genyen po gras. Ok? Tankou ou menm ki gen po sèch, ou pa oblije nan, depi primer an make mat, li pa pou ou. Si ou gen po sèch, sa w bezwen nan pwodui ki mat, li vrèman pa fè sans. Li pa pou ou, w ap pran primer ki bon, ki dewy, ki bon pou po sèch. Ok? Ok, pwodui sa nou ki se color correcting nan, ok, kisa w fè avè li? Li la pou korije si w gen mak nwa nan vizaj ou, si w genyen yon akne, yon tach nan vizaj ou, ebyen se pou sa. Dèfwa ou konn ap gade koulè po moun nan, li pa menm koulè. Gen kote ki pi nwa, gen kote ki pi leje, pi klè, ebyen se pou rezon sa ou itilize color correcting, se jis pou ka korije vizaj ou, pou vizaj ou ka gen yon sèl koulè lè w fin pase fon de ten. Aprè sa nou gen fon de ten, se jis w ap itilize shade ou, ki shade ki al avè w, gen diferan shade, ok? Ou ka toujou gen ti pwoblèm pou konn ki shade ki al avè w, men aprè w fin eseye kèk, w ap konnen ki mak epi ki shade ki plis ale avèk ten ou. Alright? Ok, la nou nan concealer. Concealer an, ou itilize li, se nan fwon, se sou do nen, anba zye ou, se pou ou kapab fè pati sa yo pli klè ke lòt pati ki nan vizaj ou. Ebyen, men kòman ou chwazi concealer ou, ou pran concealer an, fòk li 2 fwa pli klè ke fon de ten w ap sèvi a, ke ten pa ou, ok? Epi, yon fwa pli klè pou pase concealer ki pou anlè sousi an. Aprè sa, ou pran yon shade ki vrèman nwa, trè nwa, pi nwa pase shade ou pou ka fè contour. Ok, se sa w ap bezwen pou concealer. Ok, pwochen pwodui an se Beauty Sponge, eponj. Li la pou li blend, blende, blende. Lè w fin pase concealer oubyen pran san w pou blende pati concealer oubyen contour. Aprè sa, ou bezwen poud. Ou bezwen 2 kalite poud. Sa w ap gade an la, li se loose powder. Depi li lach, li pa fè yon sèl. Ok, li se loose powder. Li se baking powder tou. Ou bezwen yon ti koulè ki jòn. Ok, gen moun ki itilize blan, li ka blan tou, li pa pwoblèm, paske se yon poud ki pa fò li ye. Li pa gen pwa, li pa pral rete nan vizaj ou. Men lè w mete l tou, fòk ou byen blende l avèk yon bwòch. Alright, sa se press powder a. Li menm, ou itilize li pou set vizaj lan. Sa vle di lè w fin fè mekòp ou, ou t ap toujou bezwen yon poud pou pase nan vizaj ou, ebyen ou pase l tout rès kote ke w pa t pase loose powder a. Ok, ou itilize li, gen diferan shade, sa pral depan de koulè ou. Aprè sa, nou genyen bwòch, ok, nou genyen bwòch, makeup brush, penso, ou pa oblije gen tout sa yo, ou ka chwazi yon minimòm pou genyen lè w fèk ap kòmanse. Kounye a nou nan eyeshadow, eyeshadow se pou do zye, e gen moun ki itilize eyeshadow pou fè color corrector, yo pran koulè wouj yo pou yo korije tou avan yo pase fon de ten nan vizaj yo. Ok? Ya, tout sa yo se eyeshadow. Aprè sa, ou gen maskara, se pou si ou, pou fo si, pou pase nan si ou. Sa se eyeliner, ok, gen 2 kalite, gen sa ki likid lan, gen sa ki fèt an krèm nan. Ou pase li pou fè ti tras sou do zye ou, ok, tou pre, kole avèk si ou. Kounye a nou genyen highlighter, sa pral depan de koulè prefere ou, ki sa jan makeup ou ye, ou pase nan jou yo, pou fè vizaj lan klere, sou do nen ou, anba sousi ou, tout sa. Sa se blush, sa se pou jou toujou, pou ka konnen ki kote w ap byen pozisyone yo. Mwen gen videyo k pral vini, m ap fè yon videyo k ap pral montre nou tout kote, ki kote kontou sipoze sitiye, blush sipoze sitiye, epi highlight sipoze sitiye. Aprè sa nou konnen aprè nou fin mete tout pwodui sa yo nan vizaj lan, si ou bezwen makeup ou dire, ou sipoze genyen setting spray, ok? Whatever kote ou ye an, si ou bezwen makeup lan rete byen nan vizaj ou, pou l tache, pou l pa fè yon pa, ou bezwen setting spray, se li menm ki pral set tout makeup ke w te fè an. Alright? M panse m pran tout pwodui ki nesesè yo pou yon debutan ki pa bezwen twòp bagay pou l fè makeup, ok? E videyo yo ap vini kote m pral fè pratik yo. Si w poko abòne a chanèl lan, abòne a chanèl Mi la Battallante lan pou w kapab wè tout etap yo kòman pou fè makeup ou. Se la m ap mete fen nan videyo a, m ap di w bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!